Kòman nou ye? Jodi a m pote yon ti videyo pou nou ki se kòman ou kapab fè pou li yon mesaj WhatsApp epi pou moun ki voye mesaj lan ba ou a pa wè si ou li mesaj lan. Jan nou abitye di l, si w ap swiv nou pou la premye fwa, abòne avèk chanèl la. Jan w ap gade la, 4 WhatsApp sa yo nou gen la, 1, 2, 3, epi 4. Nou pral itilize 2 ladan. Nou pral itilize 2 a avèk 3 pou nou kapab montre w kòman w kapab fè. Premyeman, nou prale sou twazyèm WhatsApp la. N ap jis ouvri l. Epi, kounye a n ap chèche dezyèm WhatsApp la. Pa bliye m di w se WhatsApp 2 a avèk 3 a n ap itilize pou nou kapab montre w kòman pou fè. M ap chwazi WhatsApp. M ap voye yon mesaj. Pa egzanp la, m pral ekri hola. M ap voye mesaj sa a nan WhatsApp nimewo 2 a. M voye l. Mesaj la deja rive. Kounye a, nou prale nan WhatsApp 2 a, nou pral ouvri l. Nou ouvri WhatsApp 2 a. La, nou wè mesaj la. M li mesaj la. Epi nou pral tounen nan WhatsApp 3. W ap wè ke la, avèk 2 ti tchèk ble sa, yo di w ke mwen li mesaj lan. Oubyen moun ou voye mesaj lan ban li an, li mesaj lan. Tout moun konnen depi ou wè 2 ti tchèk ble, sa vle di mesaj lan li. Kounye a la, m pral montre w kòman ou kapab fè pou dezaktive sa. Nou prale sou WhatsApp 2 a la. Se sou WhatsApp pa w la menm, ou ale nan 3 ti pwen sa yo ki anlè a. Sou WhatsApp pa w la. Epi ou ale nan paramèt. Lè ou rive nan paramèt kounye a, ou klike. Epi ou prale nan kote ki make kont. Lè ou fin klike sou kont, ou prale kote ki make konfidansyalite, kote ki gen desen ti kadna. E ou klike. Lè ou fin klike la, ou prale kote ki make confirmation de lecture. Lè ou fin rive la, w ap wè kote ki gen ti bagay sa la, w ap jis dekwoche l. W ap dekwoche l. Imedyatman ou fin dekwoche l, m garanti w, kèlkeswa moun ki voye yon mesaj ba w, w ap li mesaj la, moun nan p ap janm wè si w li l. Kounye a, n ap tounen nan WhatsApp la pou nou al verifye. Nou prale nan WhatsApp 3 a kounye a. Nou pral reekri yon lòt mesaj ankò. Pa egzanp, nou ekri ay, nou voye l ale. WhatsApp 2 a resevwa mesaj la. Nou pral li mesaj la. Sa vle di, konsidere se ou menm ki li mesaj sa la. Ou li mesaj la, epi w ap tounen nan WhatsApp, nan lòt WhatsApp la, la w ap wè l ba w 2 ti tchèk gri. Nou tout konnen l deja, 2 tchèk ble vle di moun nan li mesaj la. 2 tchèk gri vle di moun nan poko li mesaj la. Sa vle di, avèk 2 ti tchèk gri sa, moun nan p ap gen kontwòl lè ou li mesaj li an. M swete tout moun konprann. Si w ap swiv nou pou la premyè fwa, pa bliye abòne ak chanèl la e sitou klike sou ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout videyo nou yo. Se te yon plezi, n ap kwaze nan yon lòt videyo.